M bezwen lajan. E pa lajan non m bezwen. M bezwen lajan. Lajan! Ebyen bon, e jodi a, m ap mennen tablo a bay figi m tou. E tablo a fè kòlè. Moun, se di, e, kouman rele la? Kou la, w ap pale lajan, lajan, lajan. Ou menm k ap pran bagay, w a ka mache yon bon tablo, yon bon bagay pou m konekte l, sa te, m ap konekte l. Ay, di yo wi, m ap konekte l a te bagay sa, l fè kòlè, bon. Yo pa vin nan bay manti, bay lajan la, ou ban yon goud, bagay sa, ou pa patisipe nan bagay sa. So, pa gen pwoblèm, n ap fonksyone san tablo. W a wè figi m? An tablo, pase lè nou wè figi m, e pale n ap pale mal. Wi, bon, jodi a, pa gen pwoblèm, ou ka wè nen m. Bon, e, ok, nen vonvon, ou konn sa vonvon an, ou konn wè vonvon deja, e, you know, tout e Ayisyen ki pa konnen, e, anpil nan nou Ayisyen sa yo, nou fèt isi, nou pa konn sa k ap fèt nan peyi a, men nou p ap janm di nou pa konn sa k ap fèt nan peyi a, nou toujou pran pòz nou Ayisyen pase tout moun. Bon, pa gen pwoblèm, m konprann si m te konn nan plas nou, m t ap fè sa tou. Ok, se lè w nèg mawon, yon fyète li ye, pa vin di m anyen nèg mawon, m menm avè w nèt. Nèg mawon pa poze m kesyon. M konprann. Bon. E, men sa m pral di w. Ayiti, e, again, pou m di nou sa, fò m di nou sa, in, an anglè kreyolize, kreyolize. Ou konprann? Paske m ap pale avè nou la, m ap tradui pou nou an kreyòl. Bon, m konnen Ayisyen e vòlè nou ye. Pa gen Ayisyen ki pa pale anglè. E enfòmasyon m ap ba nou an la, nou ka jwenn li pou kont nou. Sèl diferans ki rive, si nou jwenn li, nou p ap pataje l. Men moun la, m ap pataje l, paske men tout moun rekonèt nèg mawon ye. Ou konprann? Pou nou fonksyone an nèg mawon. Pou lè yo ap pale nou mal, pou menm, pou lè yo pa sispann pale nou mal. Lè yo pale nou mal, menm yo pale m mal tou. Ou konprann? Paske lè m parèt menm yon kote, parèt an gran jan, moun ap gade m dwòl, yo di, kouman w fè parèt an gran jan konsa, si e pa Ayisyen w ye. M di wi, m Ayisyen, m nèg mawon, Ayisyen nèg mawon, m rekonèt ke e pa nenpòt Ayisyen ki la. E pa konprann diferans lan, donk m ap ba nou diferans lan. E, bon. Ayiti. Everybody, okay, the word, okay, everybody is an individual, right? So, in Haiti, there's no such thing as black and then yellow and then red and then white. There's no such thing, okay? It's either you Haitian or ou se yon blan. One zak blan. Blan e nèg blan. Even if you from Africa, from Puerto Rico, from France, from Europe, it could be from anywhere. If you're not from Haiti, automatically you are blanc. So when you say blanc, it's no meaning, it's no insult. It's just, it's blanc. And so saying tourist, we say blanc. It could be an alien. An alien come, boom, he's a blanc. Again, Haiti, yeah. Nou pale a tout bagay. Okay, we talk to anything. We have white friends, black friends, Spanish friends, Asian friends, aliens, ghosts, we call them demons, angels, spirits, all of them. All of them, we talk to everybody. Everybody is everybody. We're not like we're scared of this. Not scared. Everybody is there. Everybody exists. You don't need to tell us. We know they exist. We don't need to go on TV to find out. We know they exist. We communicate with them all the time. There's no problem. So this is why we're so easy going. So now, in Haiti, everybody is gay. When I say gay, it's not with the Y, but it's with the I. Meaning everybody is happy. Anything positive you can think, that's what it is. So everybody is gay. Just like if you go to Jamaica, they say they irie. Irie mean they feeling good, they happy. Okay? So whenever you're from a country that's like this, usually it's the way it's something similar. Like if you're from Dominican Republic, they caliente. Everybody's caliente. You know what I'm saying? So that's what it is. So that's why nothing really mean nothing serious like that. So we easy going. E bon, kounye a la, mwen sa m pral di nou la non, e Tablo a fè kòlè. So, jodi a n ap fonksyone san tablo. So ban nou egzanp lan, di nou men kijan nou easy going, konprann, Ayisyen ye. Si yon nèg blan vini la, di, oh, gade yon nèg, n a gad fim ayisyen, n ap di, yeah, gade yon nèg, n a gad ayisyen, di gade yon nèg. Paske pou sa, m se yon nèg, m se yon nèg nwa, misye se yon nèg blan, misye se yon nèg chinwa, yon nèg panyòl. Sa m di w, tout moun se nèg, bagay nèg sa pa vle di anyen. Bon, ou pa vin di, oh, ou pa vin konnen ayisyen, w ap di nèg ou ye pou ayisyen an fache. Ok, ou nèg, ou se yon nèg tou, e pa anyen vle di. But anyway, hold on. E lajan, lajan ap rele m la. Kèt, m pòz. Bon, kote n te ye la? Bon, ok, bon, m pa sonje. Antouka, n ap pouswiv. E, yeah, lè lajan, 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 e se moun yo, konprann, yo bezwen fè yon tranzaksyon, yo konnen sa k ap fèt, yo ba w yon advice. M ba yo yon ide, konprann, se yon ide m ba yo, men pa desizyon m di yo, pa desizyon, m pa di yo, men fè sa, fè sa. M di w, nan yon sitiyasyon konsa, nòmalman, men sa yon moun fè. Ou menm, ou deside w, ou fè sa w fè. Ok, m pa di w kisa pou w fè menm. Nou pa fè bagay sa yo la. Ou pran desizyon pou w, nèg mawon ye, ou ka fè pwòp desizyon. E, so, e konsa, Ayisyen ge, Caribbean people, irate, Spanish people, caliente. Ok? Now, e, anvan tablo a kraze, se yon bagay m ta pral montre nou. Montre nou fòs nou antanke Ayisyen. E, m pral eseye ranje tablo a ankò. Konprann? M dakò ak tablo a, paske anpil moun ap rayi nou la, olye yo pran enfòmasyon pozitif, e rayi y ap rayi nou, e rayi yo panse nèg gen kòb, nèg pa janm gen kòb menm, tablo a fè m wè yon reyalite, e m ap pèdi lajan, lajan, wi, lajan! E pa yon goud vre, e kòman rele l la? So, tablo a la nou pral fonksyone. So, men kijan bagay yo pati. E, kote. Nòmalman la, Ayisyen w ye, dyaspora w ye. Ou konprann? Nèg mawon w ye, wè tablo ap dekole, dekole ankò. Nèg mawon w ye, enben bon. E, m pral di ou, antanke Ayisyen, men fòs ou. Wè nimewo sa a, 11 milyon 500, 541, 541 mil 685 o total. Kantite Ayisyen, menm m konnen ki egziste. M pa gen dwa gen plis. Of course gen plis. Nèg pa m di lè yo gen pitit deyò, gen plis. E, men nimewo sa a mwen konèt li. Ou konprann? Yeah. Sorry guys, sorry. Ban m like, voye like yo monte, ban m like bon an. Facebook ranje kò l, e YouTube ranje kò l la. Bon an, nan, se kon bon tablo, bon fonksyone, bon, ap fonksyone. E, so, o total, men kantite Ayisyen ki genyen. Poukisa m ap pale de sa? Paske, si nòmalman la, nou te Ayisyen, nou te konn ap sipòte youn lòt. Wè jan Chinwa ap sipòte youn lòt. Wè jan Jwif ap sipòte youn lòt. Wè jan mizilman ap sipòte youn lòt. Ebyen bon, nou menm Ayisyen, si nou te konn sipòte youn lòt tou, bon, men nimewo fòs nou. Ok? So, pa egzanp la, met videyo sa la, gen 11 milyon Ayisyen. Ok. Ann di, on ka nan nou, twa ka nan nou pa gen entènèt. Twa ka nan nou pa gen entènèt. So, sa pral fè konbyen? Bon, dizon, nimewo sa e 12 li te ye, ok? Si n awondi l, sa e 12. Dizon se 12. So, nou 12 milyon Ayisyen. Ok, on ka nan nou sèlman ki gen entènèt. On ka nan nou. So, e on ka, miltipliye pa on ka, divize pa 4, ap ba ou 3 milyon. 3 milyon, 3 milyon nan nou la, nou wè YouTube la, nou wè videyo a, anpil nan nou p ap klike pou n gade l, men 3 milyon nan nou gen opòtinite pou n gade l. Nòmalman la, si n te deside bon, Ayiti, e le 18 février oubyen nenpòt dat nou chwazi a, nou di bon dat sa, se dat nou pral sou YouTube, nou pral voye tout Ayisyen pozitif yo, nou pral voye tout monte. Sa nou pral fè, nou pral gade videyo, nou pral share videyo yo, nou pral ba yo like, lè sa m di w, bay bèl comment, voye yo monte. Paske e fòs nou, se sèl fòs sa nou genyen. E lè w fè l konsa, ok, lè w fè l konsa, ou menm ou nèg mawon, ou sipòte m, ou gen biznis ou, pi devan, ou ka kontakte m, ou ka vini, nou pral nan yon biwo, yon bagay nòmal, mwen met kostim sou mwen, ou met sa w vle sou ou a. E pa la a non, nou pral nan yon espas nòmal, konn sa m di w. E wi, eskize m, jan m di nou, yon bagay kou nou gen la, n ap fonksyone avè l, de tanzantan. Li limen lè l vle, li etenn lè l vle. So, jan m di w lan, e ou menm biznismen, e nèg mawon yo, ou sipòte m, ou ban m yon bèl like, ou share videyo a, ou voye l bay anpil moun. Bon, ou menm pi devan, ou kontakte m. Ou konprann sa m di w, w ap vini. Nou pral sou yon lòt platfòm, pa la a non. Nou pral sou yon lòt, la e plezi n ap pran la. N ap pran plezi nou, n ap pran plezi n ap fè kòb, n ap pran plezi n ap bay blag. Ou konprann, n ap pran plezi n ap griyen dan sou moun sòt. Moun k ap pran pòz rasis yo, moun k ap pran pòz fache yo. E la nou la, e n ap griyen dan nou sou yo tout. Ok? E, so, nou pral nan espas, ou konprann, pral kostime, w ap kostime. E m ap retire bab chèch la. Mwen m renmen bab chèch la, pa gen pwoblèm. M ap kraze bab chèch la nòmalman. Met kostim sou mwen. M vini, m vini rele w, m entèvyou w, ou bay enfòmasyon w, ou pataje enfòmasyon w, e ki diferan etap ou pase, ki diferan etap ou pase pou rive kote w ye a, ou menm antanke Ayisyen k ap viv Ozetazini, men kisa w fè, men kisa w fè, men kisa w fè, men kisa pou w pa fè, men kisa pou w pa fè, men kisa pou w veye, men kisa pou w pa veye, ok, kòm yon bagay konsa. So, pi devan, n ap fè l, ou konprann, lè nou pran nou oserye, n ap fè bagay serye, bon, nou pral fè l. E pou videyo sa la, bezwen omwen 1 milyon like. Nou 3 milyon la, m konnen 1 milyon. Si w pran videyo sa, ou voye l ba zanmi w, ou share videyo sa avèk yon like ladan l, ou voye l ba zanmi w, zanmi w voye l bay lòt zanmi, bon. N ap jwenn 3 milyon. Ou konprann? M konnen, nòmalman la, m di nou se 11 milyon n ye, but vrèman vre, nou gen dwa nan 12 milyon, nou gen dwa nan nenpòt 15 milyon la, nou gen dwa nan nenpòt 20 milyon, poukisa? Paske nou menm Ayisyen, anpil nan nou, nou fè pitit deyò, nou pa janm di moun nou fè pitit deyò. So, gen dwa chaje Ayisyen nan tout lemond, chaje nèg mawon tout kote, vann sa yo ye, pa menm konn se nèg mawon yo ye menm. Wi, yon lòt pwoblèm nou gen nan peyi a, se 61 pousan sèlman nan nou ki konn li, ki konn ekri. Hein? 61 pousan sèlman konn li, konn ekri. So, sa vle di la, nan 3 milyon sa yo, 61 sèlman pousan ladan l ap konprann sa m ap pale a la. So, sa vle di nou pa menm gen 3 milyon ankò. Nou gen sèlman apèn si nou gen 1.1, sorry, 1 pwen, menm si gen 1.6 milyon konsa. Ann di 1 pwen, wi, tablo a kraze. Ann di omwen 1.5 milyon. So, m bezwen, nan videyo sa, m bezwen 1.5 milyon like. Ou konprann? Sa sa vle di? Lajan. Se la. Lajan. You in class, I said, lajan. Lajan. La, get up, lajan. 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 Bon, tablo a pa kapab ankò. So, m ap fini videyo a konsa. E, bon, nou t ap pale de fòs nou antanke Ayisyen. So, videyo sa la, like li, share li. Ok? Jodi a, make dat la. 1 an de la, de jodi a, n ap tounen sou sa, sou sijè a. N ap gad videyo sa pou nou wè ki kantite like mwen jwenn e ki kantite moun ki gade l. Konsa n ap konnen for sure ki fòs nou gen e antanke nèg mawon ayisyen. Men menm fòs mwen e fòs ou. Si m jwenn 1 milyon like, e ou k jwenn milyon like la. Lè m di w ou bezwen fè pwomosyon pou biznis ou, whatever, ou voye pou mwen, men m ap jere w. Ou konprann sa m di w, e pou lane, n ap travay pou nou lòt. Ok. So, ou menm antanke Ayisyen, nèg mawon ye, fanmi w. Premye bagay, fanmi w. Fanmi w. Fanmi w. Dezyèm bagay, zanmi pwòch ou. Zanmi pwòch ou. Twazyèm bagay, Ayisyen parèy ou. Ok? Konsa n ap mache an twa. Fanm ou, zanmi pwòch ou, Ayisyen parèy ou. Lè m di w sa, m pral ba w egzanp. Fanm ou, e pa tout fanm ou ki renmen w. E pa tout fanm ou ki mache menm jan avè w, e pa tout fanm ou ki dakò ak tout sa w fè. Ok? Men gen anpil ladan yo k mache avè w. Wè sa m di w, yo konprann sa w ap fè a. Ou konprann, yo gen respè pou li, yo fonksyone avè w, y ap fonksyone avè w tou. So, sa se fanmi pwòch ou. Premye bagay, ou toujou la pou yo. Pa gen nothing, ou pa ka kite anyen vin nan mitan yo. Ou konprann? Afè de lajan, ou pa ka kite lajan pi enpòtan ke fanmi w. Jamè. Ou pa ka kite lajan pi enpòtan ke fanmi, zanmi pwòch ou. Jamè. Ou pa ka kite lajan pi enpòtan ke Ayisyen parèy ou. Jamè. Si se nèg mawon ou ye, 3 bagay sa yo fò w konnen yo trè byen. Ok, so, e sa m t ap di nou la ankò, fòs nou. So, n ap gad videyo a, share li, like li, men n ap wè ki fòs nou vrèman nan tan ayisyen. E nan on mwa de jodi a, swiv li ankò pou wè, gade ki kantite like li genyen, pou wè si kounye a nou gen yon mesaj pou n pase antanke Ayisyen, pou n wè konbyen tan l ap pran pou mesaj la pase. Paske sa m di w, yon bagay ki trè enpòtan. Ou konprann? Nou pa gen, e, jan m di w lan, se yon ka nan nou sèlman ki gen entènèt. Ou konprann sa m di w? Epi se yon, nan ka sa nan nou an, apèn si gen yon ka ladan l k ap swiv bagay pozitif. Ou konprann sa m di w, Ayisyen? E si tablo a te la, m t ap frape l la kounya. Reveye w. E, so, fòs nou. Videyo sa la, nòmalman m ta sipoze jwenn yon bèl 1.5 milyon like. Ankò, m ap di w, lè m di w like la, e pa kòb m pral fè non. M p ap touche kòb non. Lè w ban m like la, videyo sa, YouTube pran l, li voye l bay Ayisyen atravè lemond, li fè yo, li sigjere yo videyo sa kòm yon videyo pou yo gade. Sa fè m ap pale w de like. Yo p ap peye m yon goud, m p ap fè yon goud lè w ban m like la. Si gen yon goud k ap fèt, se nan 1 an, yo ka di m bon, ou fè ane a pran 1 milyon like. Nan 1 an, yo ka di m bon, yo pral fè advertisement sou bagay la, si advertisement lan pran, y ap ban m yon ti lajan. Ou konprann? But kounye a, pa gen yon goud k ap fèt. E lè sa fèt, m ap fè w konnen tou. Si w vle m fè YouTube ou, m ka ba w tout etap ki fèt, tout pa m fè pou m rive kote m ye a. Ok, so, nou kanpe la. Ale tcheke yon tablo an atandan. Like la ap fèt la, e bay 99 cents store la. Hein? Tcheke yon bèl tablo la pou nou. Ou konprann? E w ap pran desizyon. Lajan! Ouvè bouch ou laj pou di lajan! Lè w di lajan, met tout fòs ou ladan, di lajan!